Salut tout moun, mwen espere ke nou anfòm. Se toujou avèk yon gran plezi pou m vin pataje resèt mwen yo avèk nou. Resèt jodi a se èydedenn, sa nou rele zèl kòdenn nan. Se li menm ke mwen pote pou nou. Jis avan mwen antre nan videyo a, m ap pran yon ti tan pou m remèsye chak grenn abòne mwen yo ki toujou pataje, ki kòmante, ki like. E ou menm ki toujou gade videyo mwen yo, ki poko abòne, n ap mande ou tanpri fè sa, ou p ap regrèt. E se sèl mwayen sa k ap pèmèt nou ankouraje pou nou kontinye fè sa n ap fè a. La mwen gen zèl denn mwen an ki deja fin netwaye, mwen ajoute epis ladann e m ap mete yon ti magi, m ap ajoute ji sitwon e m ap ajoute yon kiyè de moutab, yon kiyè de paprika, m ap ajoute kèlke grenn de jiròf, pwav nwa, origan epi sèl. Aprè sa, m ap melanje yo byen melanje. Aprè m ap kite l repoze pandan inè de tan. Ou menm ou ka kite l repoze 30, 40 minit, sa pral depan de tan ke ou genyen an. Konsa ou kapab prepare l depi nan sware pou ou fè l nan demen maten. La mwen fin melanje l, kounye a mwen pral kite l repoze pandan inè de tan, epi aprè sa mwen pral ajoute l nan kòkòt mwen an. La inè de tan mwen an rive, mwen ajoute l nan kòkòt mwen an, epi aprè mwen pral koupe pòmdetè mwen yo avèk kawòt la e avèk tomat mwen yo. Aprè sa, m ap koupe yon ti onyon pou m kapab ajoute ladan l. La mwen fin ajoute yo ladan, kounye a mwen ap mete l sou dife, m ap ajoute yon ti lwil ladan ki pa twò anpil, paske vyann mwen an fè lwil, mwen ajoute yon ti lwil ladan pou m kapab mete l bouyi. Aprè 10 minit, m ap tounen ladan pou m kapab retire kawòt mwen an avèk pòmdetè mwen yo pou yo pa twò kwit. La m ap retire pòmdetè mwen yo avèk kawòt mwen an, epi m ap kite l kontinye bouyi pou l kwit pandan 15 a 20 minit paske vyann mwen an pa twò di. E aprè sa, mwen pral ajoute pat tomat ladan l pou m kapab fè sòs mwen an. La mwen remake vyann mwen an kwit e mwen ap ajoute yon ti pat tomat ladan l. Mwen ajoute yon ti pat tomat ladan l pou m kapab al prepare sòs mwen an. Epi kounya, mwen pral ajoute ten avèk pèsi, avèk piman vè. Piman wouj ke nou wè m mete a, li pa pike, se yon ti piman dou ke li ye. E mwen ajoute pòmdetè mwen avèk kawòt mwen yo. E aprè sa, m ap ajoute yon ti dlo cho, mwen pa ajoute dlo frèt. E aprè, mwen ajoute pwavwon. Epi m ap kouvri l 5 minit aprè, m ap retounen ladan l pou m kapab gade sa li manke, pou m kapab ajoute aprè sa pou sòs mwen an prè. Kounye a mwen pral ajoute yon ti bè ladan. M ajoute yon ti bè. Aprè mwen fin ajoute bè a, m ap mete yon ti piman dou ankò, yon ti piman vè dou. Aprè sa, m ap ajoute yon ti pwav nwa, m ap ajoute yon ti origan, epi m ap ajoute yon ti magi tou piti. E aprè, sòs mwen an prèske pare. Se konsa sòs mwen an ye. Kounye a mwen pral ajoute yon ti onyon ladan. tann e aprè sa sòs mwen an pare. Ou kapab manje l avèk nenpòt sa ke ou vle, ou kapab manje l avèk diri blan, ou kapab manje l konsa, ou kapab manje l jan ke ou vle. Se ti resèt sa mwen te pote pou nou jodi a. M ap mande nou si nou te renmen l, pa bliye abòne, pataje, like, kite yon kòmantè pou nou di m sa nou te panse de videyo a. E m ap di nou abyento pou yon lòt nouvèl resèt. Bye tout moun!